Mè wi, se la m ta jwenn ou vre wi. Depi maten w di m w ap voye moncash mwen, men lè yo poko janm voye la. E sa w gen la? Sa m gen, m pa bezwen konnen, konnen la w ap vin, kisa w ap vin di la? Ou pa voye m pa jwenn li, men ni, men ni, men ni, dat sa m te ka jwenn li. Bon yo moutre m, yo voye, yo voye ale epi. Epi m pa jwenn li mwen menm, epi m pa jwenn li, men ni gade pou wè. Bon sa w gen w ap pale anpil konsa. Oh, li pa ale m pa jwenn li mwen menm. M voye ale depi maten wi. Bon men nimewo a wi, e pa 43 li fini? Kòman pa 43? Meni, kounye a lè w twonpe nimewo, mwen m pa, sa w fè m pa pèdi kòb la non. Degaje w rele moun nan pou l voye kòb la. M pa konnen jan Ayisyen vòlè deja. Li gentan ale pou rele moun nan ba w oh oh. Ou pa konn pase men ale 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 fè apèl la rele moun nan. Rele. Ok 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 ok. Ale fè apèl la. M konn kisa m fè. Mwen jwenn yon 5000 goud la, san redi papa, fò w jere m ladan, m pa t gen anyen pou wikenn nan. Ou konnen m pap bliye w, m ap jere w monchè, m ap jere w. Telefòn nan ap sonnen menn. M pa konnen nimewo a non. Ti kase mèt a kòb la non nèg. I kasa, i kase, i pran. Alo? Se reprezantan Asosyasyon dè Malfektè Ayiti. Nou apèn voye 5000 goud la pou ou. Wi. Nou gen yon reyinyon k ap fèt a minwi nan kafou 400 mawozo. Dakò. Si w konnen w p ap vini, voye 5000 goud la tounen. M gen yon zanmi m ki enterese. Sa voye 5000 goud ankò. Ak nou bon pou miche. Ou menm pran w la.